Jefferson Alexandre, chirurgien dentiste de profession. Nan okazyon 20 mas sa ki se la journée mondiale de la santé bucco-dentaire, mwen pa ta ka pase sou silans san ke mwen pa vin pwodige w kèlke konsèy relatif avèk sante bouch ou. Premye sa pou konnen se ke sante bouch ou se reflè sante kò w an jeneral. Poukisa? Paske twa ka bagay k ap antre nan kò w dwe pase pa bouch la. Men bouch la antanke yon kafou, li gon ansanm de bakteri ki ladan l, ke l bay ebèjman. E bakteri sa yo nan tout enfeksyon ke nou kapab konnen de bouch la, se bakteri sa yo ki alabaz de pwoblèm sa yo. Enfeksyon anndan bouch vrèman grav. Enfeksyon yo gen 2 enpak trè enpòtan pou nou soulinye. Premye enpak la, se yon enpak lokal. Lè m di lokal, anndan bouch la. Enpak yo gen anndan bouch la, nou vin wè ke lè bakteri sa yo miltipliye, ou jwenn yo kòmanse atake jansiv la. E sa fè lè w ap bwose, ou ka konstate san nan bwòs la. Ou ka konstate san lè w ap krache. Sètadi, yo kòmanse nan jansiv la. Yo ale pi lwen, yo ale nan dan yo, kòmanse atake dan yo. Lè yo kòmanse atake dan yo, yo wonje yo, yo wonje yo, yo vin kreye yon gwo tou nan dan, se sa nou menm nou rele kari dantè. E anfen, yo rive nan estrikti ose yo, sètadi yo kòmanse atake zo, yo manje zo, e sa fè w ka konstate ke pye dan w yo alonje, ou ka konstate tou ke dan yo sekwe, e sa se yon maladi ke yo rele parodontit. Men, tout bagay sa yo ap pase anndan bouch la, sètadi lokalman. Men tou, yo gen lòt enpak. E enpak ke yo genyen yo, yo ka gen enpak la sou kè a, yo ka gen enpak la sou fwa a, yo ka gen enpak la sou ren yo. Men, ou pral di m poukisa? Lè bakteri sa yo te nan bouch la, yo wonje dan an, yo kreye yon gwo tou ladan. Enben, atravè dan sa a, yo pral pase nan sikilasyon sangin nan, epi san an pral transpòte mikwòb sa yo al loje nan kè a, li pral transpòte mikwòb sa yo al loje nan fwa a, li pral transpòte mikwòb sa yo al loje nan ren w, e se lè sa a yo kòmanse ba w gwo pwoblèm enfektyez, e yo menm ka rive ba w yon enfeksyon jeneralize, se sa nou rele nan langaj pa nou, septisemi. Konsèy ke nou dwe ba ou pou kapab evite aske dan yo rive dan eta pou yo kapab bay pwoblèm. Premye konsèy la se kisa l ye? Bwose bouch ou omwen 2 fwa nan yon jounen. E dezyèm konsèy mwen pou nou se evite bwè twòp alkòl ak fimen sigarèt. E dènye bagay la, nou tout nou konnen l deja, omwen yon fwa nan yon ane, jwenn avèk yon pwofesyonèl dantè pou yon pwofilaksi dantè. Swiv tout konsèy sa yo, konsa w ap kenbe bouch ou an trè bòn sante.